Ou s on ganyan, ou s on ganyan. Nwèl Talan, ou ka patisipe nan Nwèl Talan. Gen posiblite pou s on ganyan, ou s on ganyan. Premyè edisyon Nwèl Talan ki genyen yon tèm ki vrèman espesifik, ki se yon talan, yon kado. Orby Fire Show, Orby ki se yon jenn gason ki riske, ki pa pè pran de risk, ki pa pè tante de aktivite ki, malgre sitiyasyon difisil yo, se a felisite. Donk, nou gen ansanm avè nou Jean Gilles Innocent. Jean Gilles, e ou pral pèfòme la devan lemond antye, non sèlman tout depatman Sidès la ap tande w, men tou lemond antye ap swiv ou. Gen moun Ozetazini, Brezil, Chili, kèlkeswa peyi yo, yo menm nou gen Ayisyen, nou gen de moun k ap swiv nou. Donk, vini, avanse, sèn nan, nou remèt ou sèn nan, konvenk jiri a, degaje w pou w rete nan konkou a. Ok. M salye jiri yo, m salye staff ki òganize konkou a, spesyalman Orby. Bon, mon nom est Jean Jules Innocent. Nou p ap pran anpil tan paske pa gen anpil tan. M pote pou nou yon mizik ki se, ki titre Se Nwèl. Ok. Wi, se Nwèl. Òganize n pou n fè fèt la bèl. Nan linyon, tèt ansanm, ann rasanble pou n fè fèt la bèl. Sispann di tradisyon y ale, kisa n fè pou yo rete? Se nou menm ki pou prepare n pou sa k ap vini yo ere. Nwèl se yon moman de pataj, se pa yon moman de tapaj. An nou pratike plis sajès pou n elimine tout tristès. Nou plis fete pou byen materyèl, inyore tout sa k espirityèl. Menm kretyen ki te al legliz, abandone tout sa ki rityèl. An nou padone, ann rekonsilye, ann mete rankin, lahèn sou kote. Ak sa k pa gen yo, ann pataje, an nou pran konsyans pou nou avanse. Nwèl o, ann rekonsilye. Nwèl o, an nou padone. Ou s on ganyan. Jean Jules Innocent, e nou felisite w pou prestasyon an. E kritik mwen li chita sou atikilasyon. E youn nan bagay ke nou te pale deja nan konkou ane dènyè a, pa vre? Donk nou te di ke youn nan pi gwo pwoblèm ke w genyen, se te pwoblèm atikilasyon an. E nou swete ke w kontinye amelyore l, men aprè nou konnen ke gen konpa anndan w, nou konn sa. Donk se sa, se amelyore kalite atikilasyon epi w ap wè ke sa ka pèmèt ou rive lwen nan konkou a. Mèsi. Jean Jules Innocent, m kapab di ke ou, an fèt, bon, ou vini, m te wè anpil konfyans, m twouve anpil konfyans lakay ou, vrèman konfyan nan tèt ou, ou vrèman konnen ke ou pral delivre yon bagay. Men pa rapò o rès, m kapab di ke m pa vrèman satisfè mwen menm, sa se pèsonèl. Paske m pa konnen, m te jis pa retwouve m nan fason ke w t ap chante, ke w t ap chante mizik la, paske se pa yon mizik ke petèt m konnen, men m pa t retwouve m nan fason ke w t ap depoze a, ou konprann? E sa pa vle di ke w p ap gen chans ou patisipe nan rès konkou a. So, si toutfwa sa ta rive fèt, m ta swete ke petèt ou fè yon pi bon chwa de mizik yo, epi ou pi byen prepare yo, e pou n ka pi byen, kòman m te ka di sa, pou n te ka pi byen jwi e talan w vokal ke w genyen an, paske la nou pa retwouve l, nou pa jwenn li. Ay. Gen posiblite pou s on ganyan, pou s on ganyan. Nwèl Talan, ou ka patisipe nan Nwèl Talan. Gen posiblite pou s on.